gwosès andeyò matris, gwosès ektopik, embarazo ectópico, pregnancies ectopic, oubyen pitit andeyò matris. Tout se menm bagay la. Jodi a nou pral pale w de pitit ki fèt oubyen k ap grandi andeyò matris. Jodi a, m swete w rale ti chèz ou pou w ka tande byen e pou w ka konprann. Hey, se pa mwen ki pou ta di w pou kite yon like nan videyo sa. E se pa mwen ki pou di w tou, pataje l. Paske tout sa ki bon p ap rete yon sèl kote, men y ap oblije pwopaje pou k lòt moun tande plis toujou. Nou pati. Avan menm nou pale w de gwosès ektopik oubyen gwosès andeyò matris, oubyen pitit k ap grandi andeyò matris, an nou fè yon ti retou pou nou di w kòman pitit la pran nesans. Ann ale nan pwosesis kòman yon timoun fèt. Premye bagay la se relasyon seksyèl antre yon fi avèk yon gason. Sa se 1. Dezyèmman, dezyèm pwosesis lan se pandan relasyon an, lè gen penetrasyon ant gason avè fi an, pral gen yon bagay ki rele ejakilasyon. Gason an ejakile yon jèm, sa nou rele espèm oubyen espèmatozoyid la. Li antre dirèkteman nan vajen fi a. Sa ki deyò a se pa li ki vajen, men se sa k anndan an ki vajen. Deyò a se vilv li rele. Men, nan langaj kouran, yo rele l vajen. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Paske se konsa depi w piti, depi w grandi, se sa yo di w, yo di w se vajen, pa gen pwoblèm. Donk, nou menm n ap eksplike w li sur le plan médical kòman sa ye. Otomatikman ke spèm nan antre nan vajen an, li pral rankontre avèk yon bagay ki rele twonp anndan fi a. Tout fi genyen 2 twonp. Si li pa fè operasyon, si li pa fè ligaman de twonp. Li gen 2 twonp paske natirèlman yo fèt avèk 2 twonp. Yo fèt avèk 2 ovè egalman. Ebyen, spèm nan ap pase nan twonp lan. Lè l rive nan twonp lan, l ap rankontre avèk yon kalite ti ze ki soti nan ovè a si fi an te an moman pou l kapab ansent. L ap jwenn yon kalite ti ze ki kanpe ap tann li. Ebyen, kan yo parèt, sa yo fè? Yo rele yo ovil, yo soti nan ovè a. Sa w konnen y ap fè? Y ap tou fèmen. Y ap pran spèm sa a, yo tou fèmen l, yo antre l, epi ou konnen sa yo fè yon fwa? Yo tou kouri monte. Yo pase nan twonp lan, y ale nan kòl matris lan, e osito ke yo rive nan kòl matris la, yo antre anndan matris la. E se la pitit lan, li pral fè 9 mwa ap grandi anndan matris yon fi. Nòmalman mwen di w matris, se paske se matris depi w leve w tande. Men, si se yon doktè ou t ap pale ansanm avè l, ou t ap tande doktè a di w iteris. Paske medsen yo yo menm, yo pa tèlman itilize mo matris lan, yo plis konnen iteris. Donk, lè pitit sa a vini anndan matris la, li pral fè 9 mwa ap grandi, depan de konbyen mwa timoun sa a ap grandi nan vant lan avan akouchman. Donk nou vle di w an jeneral, timoun nan li grandi nan matris senpleman. Li pa grandi lòt kote. Si l grandi nan twonp fi a, si l grandi nan kòl matris fi an, konnen ke gwosès sa pa yon gwosès nòmal, li se yon gwosès ektopik. Sa vle di gwosès la andeyò matris la. Nòmalman moun mwen yo, twonp lan pa la pou pitit ka grandi ladan l, ni kòl matris la. Men pitit dwe grandi anndan matris la. Kisa ki konn pèmèt pafwa moun yo di w gwosès ektopik oubyen pitit andeyò matris? Se paske pafwa pitit lan konn pa grandi nan matris la, l al grandi nan kòl matris moun nan. Oubyen li konn ap grandi nan twonp moun nan. Alò, misyon twonp lan pa la pou pitit grandi, men sèlman li la pou fè gwosès la kòmanse. Egzanp, si yon fi ta va fè ligati dè twonp, li pa ka fè pitit ankò non. Paske se la menm pou jèm gason an pase pou fegondasyon an kapab arive fèt antre ovil la avè spèm nan. Konnya la, aprè tout eksplikasyon m sot ba w la ou ka konprann ke yon pitit pa ka grandi lòt kote ke nan matris. Si pitit la konnya la, li arive tonbe, lè m di w li tonbe a, sa vle di li tonbe nan vant fi a, epi swa l ap grandi nan kòl matris pou moun sa a, oubyen l ap grandi nan twonp moun sa a, ebyen moun mwen yo li pa nan plas li ta dwe ye a. E otomatikman ke moun sa a ansent, pitit la ap grandi nan yon plas li pa ta dwe ye, ebyen li posib pou pitit sa a, pandan l ap grandi nan lè li kòmanse rive nan 3, 4, 5 mwa, pou l ka eklate oubyen menm pete. E menm l ap pral fè anpil, bay anpil san anndan vant fi a. E wa sezi wè, tout san sa yo ka anndan vant fi a e yo pa sòti nan vajen. Donk, moun sa a pral senyen anpil, e pafwa se sèlman anndan vant li san an ap rete ki ka menm koz moun sa a arive mouri. E sitou, si timoun nan li twouve l anndan twonp fi a. E se youn nan rezon fè ke pafwa, lè yon moun fè gwosès ektopik, li gen 90 pousan chans pou l fè, pou yo fè l operasyon, pou yo pran timoun nan. Li pa ka fè yon kouch nòmal. Sa se 1. E dezyèmman, doktè ki pa neglijan, depi l rive, li wè w se yon gwosès ektopik, l ap mande w pou fè operasyon pou w kapab arive fè dilatasyon pou l retire timoun nan avan menm li pa two ta. Paske pi devan ka pi tris. Pandan n ap di w sa, selon gran rechèch ki fèt nan mond medikal la, sou 100 fanm ki gen gwosès ektopik, se 10 ki reyalize pitit yo a, e anba kout kouto yo reyalize l, se operasyon. Donk, li pa fasil pou yon moun fè gwosès ektopik pou arive reyisi pitit la vre. Si w reyisi l, di Bondye mèsi. Donk, li pa fasil menm menm. Kèk siy ki prezante lè yon timoun ap grandi andeyò matris. Dabò, lè w wè siy sa yo, ou sipoze al fè swa yon sonografi oubyen yon tès ki rele lapawoskopi. Premye siy ki ka prezante, ou ka wè yon ti san chak mwa. Epi ou kapab wè sa nou rele reta règ moun nan tou. Sa vle di moun nan, nan dat règ li ta dwe vini an, li pa vini. E lòt dezyèm bagay, li koumanse gen doulè kranp anba ti vant ki kenbe l di. Twazyèm lòt siy, moun sa a l ap bay ti san tanzantan. E lòt bagay ankò, pandan moun nan fèk ansent, anba ti vant li ap fè l mal tout jounen, tout lannwit. Malgre l al lopital, yo ba l calmante, anba ti vant li toujou ap fè l mal. Kilès moun ki ka genyen oubyen ki ka rive fè gwosès ektopik? Ann gade. Pa gen yon kòz egzakteman non ki ka pèmèt yon moun fè gwosès ektopik. Men gen anpil bagay ki se gwo faktè de risk ki ka prezante nan lavi moun sa yo. Ann nou wè yo ansanm avèk mwen. Premye bagay ki ka lakoz yon fi fè gwosès ektopik se lè fi a genyen yon enfeksyon kwonik, yon enfeksyon ki pa janm pase. Li toujou vini, li ale, li vini, li ale, li pa janm trete. Dezyèm bagay, se lè moun nan gen sa nou rele IST yo. E pami IST yo, gen 2 nan yo. Lè moun sa soufri de yonn nan yo, li posib pou l ta va ba l pwoblèm nan matris li. Lè moun nan gen sa nou rele klamidya avèk gonokòk, ebyen, pafwa, nou konn bwè kalmante, nou konn bwè anpisilin, nou bwè amoxicilline, e nou jis bwè yo, epi aprè 2, 3 jou, li kalme doulè, epi nou di nou geri, e poutan nou pa geri. Paske pwodui chimi sa yo, e yo jis mete yon ti kalm, kalman pou maladi an, epi mikwòb la li menm li pa disparèt, l al sere nan twonp moun nan oubyen nan matris moun nan, epi l al fè dega. Epi yo vin abime matris lan, ni twonp lan, epi timoun nan kounye a la li pa jwenn kote pou l viv anndan matris la, l oblije al viv deyò. Donk, lè w pa trete matris la, se yon risk li ye pou moun ki gen gwosès ektopik. Lòt rezon majè ki ka koz yon moun gen gwosès ektopik se lè moun nan te fè gwosès ektopik deja. Piske l te fè l deja, bon, lè l fè l premye fwa, l ap pèdi yon twonp. Paske lè yo fè operasyon pou li, l ap pèdi yon twonp. Ebyen, menm faktè a ki te tounen kòm risk ki te fè l gen gwosès ektopik lan, ebyen, li pral retounen ankò. e li pral enfekte lòt twonp lan, ebyen moun sa gen tout chans li pou l ka fè gwosès ektopik. Lòt moun ankò ki vilnerab pou gen gwosès ektopik se moun ki fè operasyon anba ti vant, sa nou rele chiriji pèlvyèn. Chiriji pèlvyèn nan li menm se kote yo te fè, yo te fann moun sa anba ti vant. Moun ki te fè sezaryèn egalman. Tout moun sa yo, yo kapab arive riske tonbe anba yon gwosès ektopik. Moun ki fimen anpil, yo rele moun sa yo tabajis, moun sa yo yo fimen sigarèt, menm lè nou pa tèlman wè sa lakay nou nan medam ayisyèn yo, men sa fèt anpil nan lòt kote yo, nan lòt sosyete yo. Ebyen ki kote dirèkteman li lokalize l? Li lokalize l se nan twonp, nan ovè, nan kòl matris moun nan epi nan vant moun nan. Se la gwosès la li menm li lokalize pafwa nan 4 lye sa yo. Donk, ki trètman yon moun kapab arive jwenn pou gwosès ektopik? Premye kondisyon, si sak la, sak kote timoun nan ye a, li mezire mwens ke 5 santimèt, la a yo ka fè operasyon pou moun nan oubyen yo ka fè trètman pou li. Yo kapab ba l trètman, men se nan doktè, kay jinekològ li pou l ale, epi y ap ba l yon trètman ki adekwat kote ke li posib pou tout bagay kapab rive nòmal. Men si li plis ke 5 santimèt, enben moun sa a li menm, li p ap ka resevwa trètman, li pa elijib pou trètman, se touswit operasyon. Donk, aprè w fin fè yon trètman medikal, aprè 3 mwa, ou gen posibilite pou tonbe ansent ankò. Ou gen posibilite pou tonbe ansent ankò, ok. E trètman an, sonje, pafwa, si ka a konplike, w ap pèdi timoun nan. Alò, tout doktè yo ki gen aksè pou fè operasyon oubyen ki gen aksè pou fè entèvansyon chirijikal pou moun ki gen gwosès ektopik yo, se sèlman si yo rive pran bonè yo kab arive sove lavi moun nan. Aprè sa, si l two ta, ebyen yo ka rive fè move travay, paske pafwa yo konn menm pran risk pou y al fè operasyon, epi pafwa moun nan konn mouri epi yo pèdi bebe a egalman. Alò, anpil pridans, ou menm ki gen gwosès ektopik, chache wè medsen w. E si toutfwa li ta mande w pou l fè operasyon, pa fè tèt di, paske sa se yonn nan meyè solisyon ki ka ede w pou w kapab arive sove lavi w, paske gwosès ektopik se yonn nan pi gwo danje ki genyen, sa nou rele gwosès andeyò matris la. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen nan kout videyo sa pou jodi a. Mèsi paske w t ap asiste nou. Jodi a nou te pale ansanm avèk ou sou gwosès ektopik oubyen gwosès andeyò matris. M espere ke w te aprann anpil bagay avèk mwen. Pou plis ezitasyon, kèk konfizyon tou, si w pa konprann, ou ka ekri nou. Ekri nan kòmantè yo. M kontan pou m te avè w. Babay, a la pwochèn.